Hello mes amours, kòman nou ye? M espere nou anfòm ak Bondye. Jodi a la mwen tounen back ak yon lòt videyo, videyo pou ou menm k ap gade. Kisa w ap tann ou pa abòne? Abòne ti cheri ou pap regrèt. Malia Charles ap pote bon jan resèt pou ou, ou menm ki an pèdisyon. Ou menm ki gen senti fè mal an menm tan. Ou menm ki gen kò fè mal. Ou menm anndan vant ou chaje. Pa neglije fè remèd sa. Avan yè m t ap bay li, gen yon moun ki m te di moun nan, nou pral di se militon oubyen kèlkon moun nan te di m konsa, se pa militon kisa l ye men ni. Ou wè m moutre nou l, e pa t militon m t ap blende a men ni. E pa t militon. E pa t militon m t ap blende. Nou wè li? Nou wè l atò, sa m t ap blende a? Nou wè l? Gen kote yo rele l rakam. Gen kote yo rele l rakèt liman. Oke? Sa se rakam, la rakèt liman. Li bon anpil ni pou pèdisyon. Kòman w ap fè l? W ap kale l, w ap blende l. Men si w pa jwenn ti lwil sa. Ti lwil sa, nou wè l byen? Nou wè ti lwil sa, men ni tèt li tou kachte. Nou wè ti lwil sa. Si w pa jwenn li, ou p ap ka fè l. Pou pèdisyon. Ti lwil sa. Ti lwil sa, si se pèdisyon rasyal, li te mèt se te pèdisyon sou natirèl, ti lwil sa rele grete la. Li gen plizyè non wi, men m ap ba nou tout non an. Gen kote yo rele l rete la. Gen kote yo rele l rete trankil. Gen kote yo rele l retire w sou mwen. Li rele lèy, lèy de lòzèy. Ti lwil sa l rele lèy de lòzèy. M di nou non ankò, lèy de lòzèy li rele. Vrèman non l rele lèy de lòzèy. Kisa w ap fè? W ap blende sa. Si w jwenn melas, siwo kann oubyen siwo myèl, w ap mete l ladan. Lè ou blende l, w ap bwè l, premye bwè w ap bwè l, w ap bwè l lè san w, lè ou konnen w ap ouvè li. W ap bwè l. Tankou lè san w ap vini, w ap bwè l. Lè san w prale tou, w ap bwè l. Men, w ap fè resèt sa a pandan de 7 fwa. Ou te mèt te fè l chak jou, li p ap yon pwoblèm. Men le moman w ap bwè l la, pa fè sèks. Pa fè sèks. Sèks la nan moman w ap ovile a, pa fè sèks. Li p ap bon pou ou. Li bon anpil. Men ni nou wè l byen. Li bon anpil pou pèdisyon, li bon pou senti fè mal. Ou menm ki gen vye bagay anndan vant ou tou. Li bon, li limpya w, li netwaye vant ou. Li bon anpil. M t ap blende l lòtrejou, nou te di m se te papay, men kounye a la, men gen yon moun m te di, yo pral di se militan, moun nan di e pa militan, sa l ye, men kounye a m moutre nou l. M montre nou verite a. Verite pa kache. Montre nou m gentan netwaye l la e kale m pral kale l pou m blende l. Kale m pral kale l la pou m blende l. Ti resèt sa bon timoun, li efikas, li anfòm. L ap netwaye w, l ap limpye w, l ap etire tout vye bagay ki anndan vant ou. Li bon tou si anndan vant ou gon kras nanm anndan vant ou. Ou pa bezwen neglije, ou pa bezwen neglije ou mèt fè l. Li efikas. Ou menm ki gon kras nanm ki anndan vant ou, pa neglije, pa neglije fè l, ou mèt fè l, li efikas, li anfòm. Li gen ali apetisan, li gen yon volim, yon volim, yon volim apetisan nan li la. Pa regrèt timoun, pa regrèt fè l. Mwen di nou non deja men nou wè l sa m gentan kale l, m lave l, m kale l kounye a se likwa m pral likwa l la men pa regrèt abòne a chanèl la, pa regrèt envite yon fanmi, envite yon zanmi. Ou menm ki gen kis fribwòm an pèdisyon malefis sou natirèl, natirèl sou natirèl. Ou menm ki gen maladi epilepsi, ou gen yon fanmi w ki fè maladi epilepsi, ou gen tansyon wo, tansyon ba, e ou gen kriz de nè. ou gen kis, ou gen fribòm. Depi l pa gwo, pa neglije kontakte m. Tankou pou remèd fribòm nan, e mwen k pou konpoze l pou yon moun. Ou menm ki gen pitit ki mare nan vant ou, ou menm ki gen nanm zonbi, vye bagay dyab rasyal, ou menm ki gen devèn giyon, ou bezwen yon beny chans, pa neglije. M ap moutre w kòman pou fè l. Ou menm ki gen yon devèn tou, pa neglije abòne a chanèl la, kite yon kòmantè di m kisa w ap bezwen pou fè l, m ap moutre w kòman pou fè l. Pa neglije abòne a chanèl Madia Chal la. Ebyen e la m te rete ansanm avèk ti tèt videyo a. N ap wè nan yon lòt videyo a la pwochèn. Babay e te Madia Chal. Zanmi pa nou, fanmi nou.